si w pako abòne avè Ainana tou, tou al abòne avè Ainana, ki byen raklè tèt ak mwen. Jodi a, m vin avèk videyo sa pou m vin reponn sa w pi pito tag. Ok guys, kesyon yo se nan ti telefòn sa yo ye, si nou wè tèt mwen bese, si nou wè tèt mwen bese, m pa na konnen se sa m ap gade. Sa w pi pito? Fouchèt oswa kiyè? Fouchèt oswa kiyè? Lontan m te konn manje avèk fouchèt, men kounya m vin prefere kiyè. M chwazi kiyè. Lòt kesyon an se tenis oubyen sandal? Lè m te Ayiti, m te renmen sandal anpil, men akoz de jan peyi sa ye, tanperati New York la, m oblije mete, m vin abitye avè tenis, so m vin pi renmen sandal. Non, sorry, m vin renmen tenis. Dòmi kouvri oubyen san kouvri? Mwen menm, chalè pa chalè, fredi pa fredi, ban m dra m. M kouvri oubyen san kouvri? Mwen menm, chalè pa chalè, fredi pa fredi, ban m dra m. M kouvri 100%. Instagram oubyen Snapchat? M renmen Snapchat. M renmen Snapchat anpil. Paske si moun nan screenshot mwen, m ap ka wè. E m ap ka wè moun ki gade a. Nenpòt sa moun nan fè nan Snapchat mwen, m ap ka wè. M renmen Snapchat 100%. Benyen a la plaj ou benyen nan pisin? Benyen a la plaj oubyen nan pisin? M pito pisin paske m pa konn naje. Epi m pa renmen plaj paske lè w nan plaj la, lanm lanmè ap vini. Ap pouse vini. Ya m pito pisin. M pa renmen lè lanm lanmè ap vini an. Next, lòt kesyon an se dimanch or lendi? M renmen dimanch paske lendi se lè sa travay kòmanse, lekòl nan kò w, dimanch lan se yon ti jou ou ka al legliz epi ou gen yon ti repo. M pito dimanch. Bijou oubyen rete senp? Menm si m pa gen bijou la, men m renmen mete ti bijou. M renmen lè m ap fè ti soti m pou m mete ti bijou. M chwazi bijou. Lòt kesyon se lavil or andeyò? Ban m ti andeyò. M paske andeyò se la ki gen bon ti manje natirèl la. Lè tout bagay rekòt yo bon. Ban m ti andeyò. M lavil la twòp woyoy woyoy, twòp cho. M pa renmen lavil. Ban m andeyò. Èske w gen gou? Konpa oswa zouk? Konpa, paske m konn danse ti konpa. M pa fò nan zouk mwen menm. Atis polky oswa krèk koko? Krèk koko 100%. Ban m krèk koko mwen. Rasin oswa rabòday? Rasin oswa rabòday? Ban m ti rabòday mwen. M renmen ti mizik rabòday yo anpil. Blondedy Ferdinand oswa Fabienne Collard? M renmen tout ti movie Blondedy fè yo. M renmen Blondedy depi lontan. Men m pa rayi Fabienne Collard tou non, men bon, m chwazi Blondedy Ferdinand. Lòt kesyon an guys, se telefòn nan ap ban m pwoblèm. Yon ti bobota wi. Carimi oswa T-Vice? Carimi, menm ke Carimi pa la, m chwazi Carimi, men y ap vin avè yon lòt kanmenm. Gazzman Couleur oswa Jackito? Jackito, ban m Jackito. Dezirab oswa Tonton Bicha? Dezirab oswa Tonton Bicha? Dezirab funny, Tonton Bicha funny, men m pito Tonton Bicha. E manje, sa w panse? E manje, sa w panse? Griyo oswa taso? Griyo 100%, paske taso renmen kole nan dan moun, m pa renmen taso. M pa fè foli pou taso. Akasan oswa labouyi? Akasan oswa labouyi? Akasan 100%. Machan depi w wè akasan bon chak swa, chak aswè al achte ti akasan nou pou n manje avè ti pen nou. Marinad oswa akra? M renmen akra anpil. Gen de lè m konn tonbe nan twò vye marinad, sa vin fè m pa renmen marinad. Si se mwen ki fè l, ok, men m renmen akra 100%. Ti kawòl oswa savibon? Ti kawòl 100%. M renmen ti kawòl, sitou sa ki konn chokola yo, vanila yo. Gen yonn tou yo te konn fè avèk wosòl tou wi, m te renmen sa yo. M te renmen sa anpil, men m chwazi ti kawòl. Kachiman oswa kowosòl? Kachiman 100%, men m renmen ji kowosòl tou wi, men m chwazi kachiman. Kenèp oswa zanmann? Kenèp 100%, m pa t janm renmen zanmann. M pa t janm renmen zanmann, m renmen ti kenèp mwen anpil, lè m mete l nan ti boutèy, ti sik, ti kleren. Ouch, si ou pa ko eseye sa, ou Ayiti, nenpòt kote ki gen kenèp la, ou mèt eseye l. Mete ti kenèp la nan ti galon, mete yon ti kleren ladan l, yon ti wonm, yon ti wonm ayisyen, epi mete yon ti sik ladan l, souke l, si w gen yon ti kannèl, ou mete yon ti kannèl ladan l, wouch, wa bon pa ou, li gou. M te renmen fè sa anpil, sitou lè l dòmi fè kèk jou la nan ti galon avèk ti kleren an, ti sik la, wouw, se sa nèt, guys. Kesyon pi rèd, kesyon pi rèd, guys, kesyon yo la pi rèd, kesyon pi rèd. Videyo a gon ti jan long, men nou konnen tag la te bèl anpil, m te vrèman renmen l e Bia Raclette te tag mwen, so m oblije fè l. Pran ti pasyans, menm ke li long, guys. Ban m kontinye avèk tag la, kesyon yo. Jwèt pou ou, sa ou pi pito? Lago kache oswa marèl? Lago kache oswa marèl? M renmen marèl 100%. Marèl, guys. Lòt kesyon an se tekemam oswa oslè? M pa t fò nan oslè, men tekemam m te renmen lè moun nan te chen. Kòmsi lè gon moman k rive, m pa fin twò sonje non, moun ki an dènye a l ap mete men l konsa, epi ou ap ba l kout mam yo tèk, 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 tèk. E sa fè m te plis fò nan tekemam, m te leve avèk ti gason tou, se sa fè m te renmen tekemam la. Lòt kesyon an se, ban m wè, guys. Kòm m di nou e nan telefòn nan sa ye. Domino. Domino oswa kat? Domino, m te pi bon nan jwe domino, m pa t fò nan kat. Foutbòl oswa baskètbòl? Foutbòl, m pa konn anyen nan baskètbòl, m p ap ba nou manti, guys. M pa konn anyen nan baskètbòl. Brezil oswa Ajantin? Brezil, 100%. Jis nan zo. Brezil. Ann serye. Gen kouran Ayiti oswa gen sekirite? Sekirite a pi enpòtan, paske kouran nenpòt moun ka met yon ti inverter lakay yo, oubyen yo ka limen lanp, men yo gen sekirite, yo konnen yo an sekirite, pito sekirite. Paske peyi a pa fin twò bon ke sa. Ka gen kouran epi nou still pa an sekirite. So m chwazi sekirite. Pale fransè oswa kreyòl? Kreyòl 100%. Kreyòl se lang prefere nou. Se premye lang ke m kwè Ayiti pale. Kreyòl 100%. Sweet Micky oswa nèg bannann nan? Sweet Micky oswa nèg bannann nan? Sweet Micky, m chwazi Sweet Micky, guys. Edikasyon gratit oswa swen medikal gratis? Pito swen medikal gratis yo. Paske edikasyon an, moun yo ka fè yon jan yo peye lekòl pou timoun yo, men timoun yo ap pral lekòl kanmenm. Swen medikal la, gen anpil moun ki pèdi lavi yo, guys, m p ap ba nou manti, se paske yo pa jwenn ase de swen ki fè yo mouri. Si yo te jwenn swen, m kwè sa t ap yon ti jan amelyore. M pito swen medikal gratis la. Rebati palè a Pòtoprens oswa Okap? Pòtoprens se kapital la. Se Pòtoprens pou yo ta rebati palè a. M chwazi Pòtoprens. Fè plis wout oswa bati kay pou moun ki nan lari yo? Fè plis wout oswa bati kay pou moun ki nan lari yo. Yo gen ase de wout deja. Yo ka yon ti jan kenbe men a sa. Bati kay pou moun ki nan lari yo, ti malere k ap soufri yo, yo pa gen kote pou yo dòmi, y ap mal manje. Bati kay pito. Guys, video a vrèman vrèman long. I'm sorry. Ban m kòmanse nan lòt kesyon. Ann selebre, guys. Kominye oswa gradyasyon? M pito gradyasyon. Paske m pa t janm kominye, m te leve nan yon fanmi kote yo te pwotestan. Katolik oswa pwotestan? Pwotestan. Lè w nan legliz pwotestan, ou santi w ap adore, ou santi nanm ou. Oh la la, ou santi w ap beni. M pa konn anyen de katolik, pwotestan 100%. Fèt Pak oswa Gede? Fèt Pak. Gede m kwè se bagay lwa, si m pa twonpe. Gede m kwè se vye bagay lwa, m kwè. Ya m kwè se bagay lwa. Fèt Pak. Kanaval oswa rara? M renmen kanaval wi, m renmen lè kanaval nan peyi m bèl anpil, m renmen kanaval. Fèt Nwèl an Ayiti oswa fèt drapo? Fèt Nwèl la bèl anpil. M renmen fèt Nwèl Ayiti anpil. Paske fèt Nwèl Ayiti se sa nèt. N ap wè ankò nan yon lòt videyo. Ciao! Bye!